Depi w di aktyalite, enfòmasyon, ou wè chanèl Enfo Moman. Nou pa nan prese, ni tou, nou pa nan kouri vin voye monte pou vyou. Wòl pa nou sou chanèl Enfo Moman, se make sure ke enfòmasyon nou ba w yo bèl e byen vrè. Se rasire nou ke enfo nou yo verifye avan nou pote yo ba ou. N ap di tout moun bonjou, bonswa e byenvini sou chanèl pa w la pou yon lòt edisyon. Jodi a se 12 septanm 2021, enfòmasyon nou pote pou ou ki pa vrèman bèl menm, bandi a zam rive kidnape yon polisye USGPN nan zòn Bòchèt, nan Kafou, pandan li te nan machin li, li ta pral travay. E ravisè yo te kontakte fanmi li pou yo te mande yon milyon dola pou rekipere l. Ban m kite nou tande plis detay sou sijè a nan yon voice. M ap enfòme biwo a ke zòn Kafou rive de Bwochèt e Moute, ki se zòn a pwoksimite bò lakay mwen. E zòn nan leve a sitiyasyon de tristès, kote ke nou gen yon polisye nan zòn nan, timoun zòn nan, ki te pran direksyon maten an pou l t al travay nan Palè Nasyonal, li se yon ajan USGPN. E nèg Matisan pran li nan yon machin, kote l ta yon bèl sè l nan machin nan. Polisye sa rele Louis Wilnord. E jounen jodi an, paran pede rele l, yo pa t ka jwenn li, yo fenk jwenn li. Yo fenk jwenn bandi yo la, bandi yo mande 1 milyon dola pou ta libere polisye sa a. Se konfime polisye Wilnord Louis, ki se yon ajan USGPN, anpil nan nou ap konnen l paske l te travay DG, l te nan sèvis idantifikasyon kote yo fè badj. Tout nèg ki te konn al fè badj lontan ap konn mesye sa a. E wi, li sibi zak de kidnapin maten an pandan l pran direksyon l pou l al travay nan Palè Nasyonal. Li sibi ak la zòn Matisan 4. E se sa, zòn nan leve maten an, tout moun tris. M ap veye pou m wè èske ta di yo pral bloke lari, men m poko tande sa paske m wè tout moun ap plenyen, moun ap plenyen tou sa. Oke, se sa ki genyen la. Men gen de twa jèn gason k ap pale de blokaj, blokaj. M ap wè si m te ka di, m gentan di yo e pa sa ki esansyèl. Ann tann, ann pale, m ap pale avè yo toujou, men jan m di w lan, mesye sa yo kidnape l maten an. Enfòmasyon, N ap travèse trè kout nan peyi etranje, prensipalman nan peyi Pewou. Nan peyi Pewou, yon aksidan trajik kote ke yon bis fè aksidan, nan bis sa te genyen 3 ayisyen, 2 mouri sur le chan e twazyèm nan yo te kouri avè l, men malerezman li ta pral rann dènye souf li sou kabann lopital. N ap soulinye pou ou ke ayisyen sa yo, se ayisyen ki sòti Chili ke destinasyon yo se te pou ale Etazini, men ki pa gen papye pou yo rantre legal, ni tou ki pa ka pran avyon pou mete yo Meksik nan bout wout, yo oblije pran wout la apye pou y ale. Lè m di wout apye, se pa paske tout wout la apye, men se yon fason ke yo di l pa bò isi. Ebyen, se konsa 3 Ayisyen sa yo ta pral pèdi lavi yo nan Pewou. Nou ka imajine nou nan kisa dirijan dechè sa yo mete nou. Avni peyi a oblije ap dechèpiye tèt yo tribò pa bò pou al chèche lavi miyò nan yon lòt peyi. Dwe gen yon chanjman nan peyi pa nou. Peyi sa a mande yon chanjman. Sistèm 30 an sa, li lè moun nan pa premye minis, li se direktè. Lè l pa direktè, l senatè. Lè l pa senatè, l depite. Sa dwe chanje. Ann ale, ann kontinye avèk enfòmasyon ke nou pote pou ou. Dosye PM Ariel Henry. Anpil sektè, òganizasyon politik ap mande demisyon PM Ariel Henry. Bò kote pa PM nan menm, li deklare, li di, li rasire pèp ayisyen an ke okenn similak p ap detounen objektif li, misyon li pou prezidan jwenn jistis, pou vrè koupab la peye pou tout mal ke l koze a nasyon an. Men, ann fè yon ti remak. Nou kapab wè pozisyon SDP sou zak malonèt kriminèl ke etranje ak gang a vès nan peyi nou komèt sou prezidan peyi a. nou tout wè klè pozisyon Mèt André Michel. E li fè konprann tou nan laprès ke Prezidan Jovenel Moïse se te yon gang. Ou kapab wè tou, Mèt André Michel mande pou yo revoke minis jistis la. E minis jistis la, li fè konprann ke li konn pou ki rezon SDP pa vle wè l la. Se paske SDP vle gen kontwòl jij nan peyi a. Yè ki te 11 septanm 2021 an, SDP ak yon ansanm de lòt òganizasyon te rann ka Ariel Henry pou siyen yon akò, ke selon Ariel Henry, se akò sa k ap sèvi de gid pou gouvènman l lan avèk divès òganizasyon politik nan peyi a. Li fè konprann se yon akò pou bon antant pou fonksyonman nòmal Leta. Men si w ap gade byen, non PM site trè fò kòm moun ki gen rapò ak yon rechèch lapolis. Sann pa egzajere, Jovenel gen lè mouri ak tout jistis li. Pou n fini, n ap envite w tande Stanley Lucas nan mikwo laprès. Nèg yo tiye prezidan Jovenel Moïse, se pou yo te ka pran palè nasyonal. Nan moman n ap pale la, palè nasyonal vid, prezidan gen 2 mwa mouri, nèg yo poko janm antre vin pran palè. Pandan lanmò prezidan Jovenel, Reginald Boulos di li t al an vakans nan lakou Miami. Prezidan gen 2 mwa mouri. Jiskaprezan, Reginald poko tounen nan peyi an, li an vakans toujou. E kisa w wè nan bagay sa Stanley? Gon bagay ki klè Wilson ok. Pran nimewo telefòn Reginald Boulos, tout moun gen nimewo telefòn nan. Ou mande Digicel, on mwa anvan Reginald Boulos pati, a jodi an, ki se 12 septanm, ba ou tout mesaj WhatsApp ki sòti sou telefòn Reginald Boulos. Tout mesaj tèks ki sòti de Reginald Boulos. Tout apèl telefonik ke l fè e tout apèl WhatsApp ke l fè. Ou fè menm bagay pou Dimitri Vorbe. Telefòn Dimitri Vorbe, m gentan bay li deja. Apre sa w al gade, gon seri de nèg, sa vle di nan bagay vyolans, Boulos gon bra dwat. Tout moun konn kiyès ki bra dwat Boulos ki nèg Okap. W ap pran telefòn bra dwat Boulos pou afè vyolans. Ou pral gad tout WhatsApp bra dwat Boulos pou afè vyolans. Ou sonje li te fè entèvyou nan radyo kote l rekonèt li finanse vyolans nan lari a. Ou pral pran bra dwat li ki okipe afè vyolans nan lari a. Koulye a ou fin pran telefòn Dimitri Vorbe, gen 3 nèg ke Dimitri Vorbe opere, 4 nèg ke Dimitri Vorbe opere avèk yo. Badio Joseph, John Joel Joseph, René Monplaisir avèk Kato. Ok. Telefòn Badio Joseph se 38 76 71 07. Ou pral pran tout WhatsApp, tout tèks, tout apèl telefonik Badio. Pandan de janvye 2020, non, de novanm 2020 a septanm 2021. Ou pral pran tout telefòn John Joel Joseph, 37, e tout WhatsApp John Joel Joseph, tout tèks John Joel Joseph. Telefòn John Joel Joseph se 37 01 70 51. Ou pral pran tout telefòn, tout WhatsApp sou telefòn René Monplaisir. Misye gen 2 telefòn, 36 57 99 77, 37 81 14 45. W ap pran WhatsApp yo, w ap pran mesaj tèks yo, w ap pran apèl telefonik, w ap pran apèl WhatsApp. Apre sa, w pral pran telefòn Kato, 48 58 71 68. WhatsApp ke Kato voye bay René Monplaisir, WhatsApp ke Wato Kato voye bay John Joel Joseph, bay Badio Joseph, bay Dimitri Vorbe. Ou gade tout WhatsApp yo nèt, tout tèks mesaj yo, tout apèl telefonik yo. Ou pral fè menm bagay pou Dimitri Vorbe ak telefòn li. Tout moun konnen telefòn li, kisa l ye, l fini pa 29 29. Ou pral pran tout mesaj WhatsApp yo. Di m, e, Wilson, ou wè mwen menm, m ta responsab ankèt sa, an 4 semèn m t ap mare tout nèg ki tiye prezidan an. Mwen menm m k ap pale avèk ou la wi, m pa etidye dwa non, m pa komisè gouvènman non, m pa nan bagay sa yo non, mwen se devlopman politik mwen fè. Men an fonksyon de konesans ke m gen mwen nan tèt mwen, purman o nivo teknik, an 4 semèn, m t ap mare tout asasen, e premye nèg m t ap mare se Ariel Henry. Misye patisipe nan touye prezidan an. Ou premye minis a katrè di maten, w ap pale, kowòdone avèk youn nan nèg ki tiye prezidan yo, epi w pa anba kòd. Mwen menm m pral gade si komisè gouvènman an p ap arete misye. Mwen nèg y ap vin di, selon latik 90, e nèg ki te vòlè 400 000 dola Sendomeng lan, Tolbert Alexis, mwen misye ap di, selon latik de 90 de kisa sa, e ke komisè gouvènman an pa gen dwa. Depi kilè? M te konn jirispridans lan te kreye deja. Nèg yo tèlman kreten, yo pa konn sa sa vle di. Lè komisè gouvènman an te konvoke Joseph Jouthe kòm premye minis, li t ale wi. Lè komisè gouvènman an te konvoke prezidan an, li t ale wi. Kisa Ariel Henry ye pou l pa al devan lajistis la? Mwen nèg y ap fè sur la base de l'article 90, premye minis lan dwe revoke minis de la jistis. Kote misye pral pase pou l revoke minis de la jistis la? Misye se yon asasen ki patisipe nan touye prezidan, misye ap eseye bloke ankèt la. Ki kote misye pral pase pou l vin revoke minis a komisè gouvènman? E vre? Nan ki peyi? Peyi Desalin nan? Jovenel Moïse, lè yo konvoke l devan lajistis pou l bay egzanp, l ale, l al reponn kesyon. Joseph Jouthe wi, komisè gouvènman kòm premye minis konvoke l, l ale, gon jirispridans ki egziste. Mwen m konprann poukisa misye pa vle ale devan komisè gouvènman e devan jij denstriksyon. Kòman fè ou menm kòm premye minis, a katrè di maten lè nèg yo fèk fin touye prezidan an, w ap kowòdone a nèg yo, Badio Joseph nan Pelren ou menm ou nan Montana, a katrè di maten w ap kowòdone kòm premye minis a nèg ki fin touye prezidan an. Nan nenpòt ki peyi nòmal, misye te dwe penitansye nasyonal oubyen nan dcpj deja. Kisa nèg y ap tann? Kisa Léon Charles ap tann? Kisa komisè gouvènman ap tann? Kisa jij denstriksyon ap tann? E pa yo di non. Digicel ekri fòmèlman, li idantifye Ariel Henry klèman t ap kowòdone a katrè di maten avèk nèg ki touye prezidan an, Badio Joseph. Nèg yo pale 2 fwa a katrè di maten. Koulye a, m konprann poukisa nèg yo te prese pou yo pran gouvènman an. Paske nèg yo e ankèt la yo te bezwen bloke. M wè poukisa nèg yo al fè manti pou mete Claude Joseph avèk kabinè ki te la a deyò. Paske nèg yo te panse lè yo pran kontwòl gouvènman an, yo t ap antere ankèt la. Mesye, tout moun wè anba nou jodi a. Vous êtes des assassins. E prezidan sa a ke nou touye a, l kwoke nan gòj nou. Mwen menm, m ap pale a pastè yo, wi. Ariel Henry se advantis li ye. M pral gade si advantis yo ap fèmen bouch yo. Ariel Henry se advantis, moun legliz yo. Nou menm ki te cho devan bann nan. Men li tande. Men li tande. On nèg ki sòti nan legliz advantis k al touye yon prezidan de la repiblik. Advantis yo lendi maten m dwe tande nou sou radyo pou nou kondane sa. E sa k legliz lan? Lè yon nèg komèt yon krim, ou pa ka bwè l konsa. Nèg la al tiye yon prezidan de la repiblik. E jounen jodi a, fò n trase yon egzanp sou tout nèg sa yo. Pou ke 59èm, 60èm, 61èm prezidan peyi a pa mouri. Mwen m pral gade demen si nèg yo p ap arete misye. Mwen m pral gade demen si nèg yo p ap arete misye. Si dcpj p ap arete misye. Si komisè gouvènman an p ap arete misye. Nèg la premye minis, kisa l ap fè a katrè di maten yo fin touye yon prezidan? Se pa a lapolis non misye ap pale. Se pa a lajistis non ke misye ap pale. Misye ap pale avèk asasen. L ap kowòdone avèk asasen ki touye prezidan Badio Joseph. Men Stanley, gen moun ki ta fè konnen ke daprè konstitisyon an, dcpj pa gen dwa konvoke premye minis lan. Eske se sa l ye vre? Se pa dcpj, se pa dcpj k ap pral konvoke l. Gen 2 moun ki ka arete l nan peyi a jodi a. Se komisè gouvènman an oubyen jij denstriksyon an. Yo chak gen prerogativ pou arete misye lendi maten. Fò yo arete misye lendi maten. Men e pa demen maten misye ap prezante an? Madi, yo konvoke l. Mwen menm nan ki konvoke madi sa. Depi lendi yo te dwe arete misye menn. Nèg la fin tiye yon prezidan epi n ap gade l. Nèg la fin tiye. Fò pa bliye, se menm nèg inite sa yo ki touye Robert Marcelo pou 80 milyon petwo karibe paske misye pa t vle nan rakèt. Se menm nèg inite sa yo ki touye Guy Toussaint paske gon 30 milyon dola ke yo te pran nan BNC epi Guito Toussaint di vin pote kòb la tounen. Se menm nèg inite sa yo ki tiye René Préval avèk oligak yo. Paske lè oligak, lè Préval pa prezidan ankò, misye vle tounen tèt li an òm dafè, misye te gen kòb nan men nèg yo, misye kòmande mande nèg yo kòb pa l, nèg yo tiye l. Nèg yo fè disparèt otopsi, fè fo otopsi, nèg yo ki tiye Préval menm. E se menm nèg sa yo ki tiye Préval, se yo menm tou ki tiye prezidan Jovenel Moïse. E gon pati nan milat sa yo tou, se yo ki touye Jean Claude Duvalier. Lè Jean Claude Duvalier tounen, sanble Duvalier te gen kòb nan men nèg yo epi misye ap mande nèg yo kot kòb li, nèg yo tiye Duvalier tou. Milat yo pa nan griyen dan non. Ou wè milat asasen sa yo, pa gen anyen yo pap fè. Se pou sa nan kafou ke nou rive a, prezidan Jovenel te di sa wi, Se koulye a, se nan moman sa a pou nou chanje. Si w wè n pa chanje l, li pral 50 an konsa ankò. Bon. Nèg yo te panse, ou wè, nèg yo te panse yo t ap gentan kase fèy kouvri sa a wi, Wilson. Bon, yo, Nèg yo twonpe yo menn. Politikman palan. E, m ap di yon bagay la a, gon bagay trè grav ke m pral di la aswè a, fò w gen kouraj pou di l. Vandredi, yo konfime ke Ariel Henry t ap kowòdone avèk asasen yo ki touye prezidan Jovenel Moïse. Office de protection du citoyen ekri yon kominike ki mande misye demisyone. Mwen menm aswè a sa prezidan Martelly m ap pale. Prezidan Martelly li pa nòmal ke phtk al siyen avèk yon asasen. Prezidan Martelly m di w sa aswè a e mwen menm k ap pale avèk ou. Li pa nòmal ke phtk al siyen avèk yon premye minis asasen ki touye prezidan Jovenel Moïse. Li pa nòmal prezidan Martelly. Lendi maten fò w klarifye bagay sa a. Li pa nòmal ke phtk al siyen a yon premye minis ki touye prezidan Jovenel Moïse. Sa a prezidan Martelly, sa a fò w klè a tout moun. Paske phtk al siyen la a, phtk lè yo di se phtk, se Joseph Michel Martelly ke yo di. Donk mwen menm m ap pale a Joseph Michel Martelly aswè a, ki prezidan, ki zanmi m. Ou pa ka aksepte ke phtk al siyen a yon premye minis ki patisipe nan touye prezidan Jovenel Moïse. Si w pa di anyen, tout moun pral di w te ladan l. Donk demen fò w klarifye sa prezidan Martelly. Mwen m konnen w toujou klè a tout moun. Donk fò w klè la a. Wi men Stanley, te kwè prezidan Joseph Martelly ale nan nou pare. Ah mwen menm, prezidan Martelly te mèt ale kote l ale a, lè w di phtk nan lari a e Michel Martelly ke yo di. Li pa nòmal ke phtk al siyen yon dokiman avèk yon premye minis klèman ki patisipe nan touye prezidan Jovenel Moïse. Sa pa nòmal. Martelly avè w m ap pale frè m. Non w pa ka asosye a touye prezidan Jovenel Moïse. Phtk pa ka al siyen a yon premye minis asasen. Mwen m klè mwen menm. M toujou transparan. Bon, e n ap swiv emisyon pa nou an ki se Ann Met Men, emisyon ki prepare e ki prezante pa mwen menm. N ap tande Stanley Lucas la tou k ap byen depoze. Nou swete ke prezidan Martelly tande. Fanatik prezidan Martelly yo pran bòn nòt tou. E kou sa a m vrèman pa konprann kòman phtk fè aksepte al siyen akò sa a. Sa a m pa ka konprann li. Men, se politik k ap fèt, èske se yon fason pou yo jwenn yon akò rapid la, yon akò politik pou retire Ayiti nan sa l ye an, ki fè, bon, yo pa vle dòmi deyò, yo aksepte siyen akò sa a, mwen pa konnen. Pa gen akò posib, se yon akò san kò ke l ye, paske lè w pran sa rele akò a, se yon akò san kò. Se nèg k al siyen pou kontenè manje, nèg ki bezwen direksyon jeneral, se pa afè peyi k ap regle. Si nèg yo t ap regle afè peyi, nèg yo t ap swiv konstitisyon an ki di fò fè referandòm nan avèk eleksyon palmantè e prezidansyèl nan 120 jou k ap vini an. Akò a deja la, l rele la constitution de 1987. Li di lè yon prezidan mouri nan ka sa a, se touye yo touye l, fò òganize eleksyon nan 120 jou a. Donk, nan ki akò asasen ke w pral antre a menn? Yon pakèt asasen, Reginald Boulos ki patisipe nan touye prezidan, nan siyen akò. Kisa phtk ap fè la a? Demen maten, se sa Martelly di, li pa nan phtk ankò, oubyen li di mwen li menm li pa t bay lòd pou phtk al siyen bagay sa a. Si se pa sa, phtk nan touye prezidan tou. Mwen menm m klè wi mwen menm. Bon! Non, ou pa ka fin touye yon prezidan nan yon peyi, epi bagay la ap pase jan l ap pase la a, kòmsi asasen ap mache sou moun menn. Mwen menm li klè demen, prezidan Martelly gen pou l pran pozisyon trè klè. E lajistis gen pou l arete Ariel Henry semenn sa a, si y ap fè travay yo. Oubyen, èske se anachi total ke nou vle nan peyi a? Nou panse pèp la p ap gade tout moun? Mwen menm toujou klè mwen menm. Mwen menm se pou le pays, pour nos ancêtres. Non monchè, gen de bagay ki pa ka tolere nan peyi a. Fò bagay yo chanje. Mwen m konnen Martelly se yon nèg ki toujou klè, fò misye klè demen. Menm si se yon kominike ke l sòti, li distanse l don seri de bagay, phtk pa ka siyen avèk, mwen m pa ni manm ni dirijan phtk. Phtk pa ka siyen avèk yon premye minis ki patisipe nan touye prezidan, ki t ap kowòdone avèk asasen prezidan an, Ariel Henry. Li pa kapab. Pandan m ap sinyale, antre parantèz, non Michel Martelly sonnen plizyè fwa deja nan asasina prezidan Jovenel Moïse. Nou espere ke se pa sa l ye. Bon, mwen m p ap antre nan sa, e prezidan Jovenel te rete fidèl a Michel Martelly, menm si ou wè l pa t di anyen, misye pa ta pral antrave anyen nan kanpay Michel Martelly. Dayè mwen m te pale klè avèk prezidan an. Men li pa nòmal jounen jodi a, yo fin touye prezidan Jovenel Moïse. Ou gen dwa di se moun ki t ap pale nan lari a, men apati de vandredi, lè Digicel konfime ke Ariel Henry t ap kowòdone avèk asasen prezidan an pandan yo te kay prezidan an, e phtk samdi pa ka al nan siyen bagay avèk Ariel Henry ki se youn nan kowòdonatè asasina prezidan an. Kote n pral a misye la a? Men monchè, Martelly gen pou korije kaye la a nan phtk a, oubyen misye di klèman li menm li pa nan phtk. Bon, m panse misye te fè sa deja, se sa k fè pati politik misye se Nou Pare avèk Wonsa. Men Nou Pare a siyen l tou wi. Nou Pare nou la al siyen akò a tou wi. Ah bon? Plans pa Lherisson al siyen akò a. Kisa Lherisson ap fè al siyen yon akò konsa? Yo wè anba misye. Ok, ok. Bon, bagay la gate. Bagay la gate Stanley. Non monchè, wè demen, gon seri de bagay ki merite pou klarifye. Phtk pa ka siyen on kominike a on premye minis ki t ap kowòdone asasina prezidan Jovenel Moïse, le 58 èm prezidan de la Repiblik. Mwen m klè sou sa a mwen menm. Se swa n ap bati yon peyi oubyen nou antre nan anachi total. Nou pa nan demokrasi, nou pa nan devlopman ekonomik. Nou antre nan anachi total, koulye a li nòmal, nenpòt nèg ki ka tiye prezidan, ka tiye premye minis, ki ka tiye senatè oubyen tiye minis, w ap pran pouvwa. Èske se sa nou vle bati? Pèp la li menm li te chwazi demokrasi. Gon seri de nèg se sa yo vle enpoze. Bon, kounye a kesyon Stanley, e èske èske e li posib pou nou ta genyen e referandòm nan? Paske nou fè nou wè e remiz e de l'avan pwojè de la nouvèl konstitisyon e nou swiv seremoni an. Pa pito n ba moun yo on ti apèsi, aprè sa n ap retounen pou di sa w panse. Tous les Haïtiens ont leur part dans la Constitution. Li fèt nan de lang, fransè, kreyòl. Paske lang ki lye tout Ayisyen, se lang kreyòl la. Sa vle di ke yon moun ki pa vle li fransè a, l ap li kreyòl la. E nou fè nou yon devwa pou nou kapab te asosye tout moun ki gen ekspètiz nan kesyon kreyòl pou ba nou yon dokiman ki reponn a deziderata popilasyon an. Yon dokiman ke moun ki nan byen lwen nan peyi a ap konnen ki sa k ladan l paske nou fè l nan lang kreyòl la e nan lang fransè a. Se yon inisyativ ke ansyen prezidan nou, René Préval, te fè. Dayè l te di konstitisyon sa a, yo pa kapab gouvène avè l. Li te pran inisyativ lan. Nou menm sa nou fè, nou baze nou sou tout sa k te fèt de 2007, rapò ki te pwodui an 2007, 18 fevriye 2009, sa kreyasyon komisyon prezidansyèl ki te rele Groupe de travail sur la Constitution. Nou pran rapò deklanchman pwosesis damandman de 2011 lan. Nou rankontre senkantyèm lejislati lan, moun ki te anndan komisyon spesyal sou amandman konstitisyon 87 la. M pran tan m pou m esplike nou ki demach ke nou te fè. Donk se, epi nou te abouti jiska 12 e 13 out avèk yon fowòm miltisektoryèl ke Ofis Pwotektè Sitwayen te fè sou enpòtans pou yo gen yon lòt konstitisyon. Epi nou vin genyen 28 out oktòb 2020 ki se mete an plas konstitisyon sa. Avant sa mort, le président m'avait clairement. N ap swiv emisyon pa nou an. Emisyon pa nou an, aswè a m te di nou sa, m tou pare. E pa gen kwèdèt nan mwen aswè a la menm, paske se yon emisyon tèt chaje k ap prezante ba nou aswè a. Stanley m gon videyo mwen jwenn la a pou tout moun yo kapab rekonèt. Avan m jwe videyo sa Stanley, kisa w kapab di de remiz lavan pwojè de cette nouvelle constitution? Kisa w ka di de sa? Bon, mwen m panse ke onè e respè pou manm komisyon konsiltatif endepandan an, non sèlman yo respekte la parole d'honneur, la parole donnée, men yo fè travay la de fason enpekab. Fò pa bliye ke yo kòmanse pa konsilte yon pakèt sektè nan sosyete a. Se apre anpil travay de konsiltasyon, yo fè premye draft la de nouvo konstitisyon an. Koulye a, lè yo fin pibliye premye draft nouvo konstitisyon an, gen anpil kritik ki soti, nèg yo, yo pran an konsiderasyon tout kritik yo. Epi yo fè yon dezyèm draft, epi yo kontinye konsiltasyon yo. Dezyèm draft la, li te kreye gwo pwoblèm, paske gen, yo te retire Sena, gen de nèg ki pa t dakò, eksetera. Epi bon, an fonksyon de kritik ki fèt yo, yo remete Sena, men yo mete l yon fason pou pa rann Leta a disfonksyonèl, pou rann Leta a fonksyonèl. Gen de lòt chanjman ke yo fè. Sou baz dezyèm draft la, gon pakèt lòt kritik ankò ke sosyete a fè. Finalman, yo fè twazyèm draft la ki se vèsyon final la, ki se yon pwodui fini, yon bon bagay santi bon, yo remèt draft konstitisyon an bay premye minis lan pou referandòm nan ka fèt. Koulye a, ou sot tande Liliane ki te di w talè a, li menm li pa nan referandòm, li pa nan pèp. Liliane milat, se afè milat l ap defann, se pa afè pèp. Donk, jounen jodi a, èske nèg yo k ap eseye ekate pèp la e k ap eseye ekate konstitisyon an, èske y ap pran wout eleksyon oubyen avèk demokrasi oubyen y ap pran wout anachi total la? Se yon konba ke l ye. Genyen pou demokrasi a devlopman genyen, se pa yon jwèt ke l ye. Le combat doit être permanent. Men pèp la veyatif, tout moun ki kwè nan demokrasi veyatif, e goumen an pèmanan. Ok, m exit sou li. Koulye a ale sou desktop la.